E sa gen prèske 3 jou depi Jakmèl. Èske w ka fè ti pale nou de kòman viv prestasyon e de pèfòmans e akèy moun Jakmèl ba ou? Mezanmi m ap big up tout moun e Djefo Show k ap fè bagay move nan peyi Dayiti. M vrèman santi m emu, mwen ebloui pou m vin nan Jakmèl paske moun Jakmèl se moun ki sivilize, moun ki eklere. E fanm Jakmèl yo bèl anpil, yo konn kijan pou yo resevwa moun. Epi blòdè resan yo tou. E m santi m fè 3 jou nan Jakmèl, m pa regrèt. Se yon eksperyans ki make ma vi. M fè 3 bèl pase, m te fè l nan Badelè, m te fè l nan Lakou Nouyòk, men m fè l jounen jodi a la. M panse ke pèfòmans yo te vrèman lit, moun yo te vrèman reyaji, moun yo kontan, tout moun satisfè. M panse ke tout moun satisfè ke n ap byen enjoy nou pou nou ale lakay nou, m vrèman kontan m te nan Jakmèl. E dènye pèfòmans ou nan Family Beach, kijan ou wè fan ou yo, kòman ou santi yo pa rapò avèk dènye prestasyon ke ou fè nan Jakmèl? Bon, e moun yo te vrèman reyaji, yo kontan, reyaksyon te vrèman, vrèman, vrèman chofe, moun yo kontan, moun yo aplodi, moun yo renmen mizik yo, chante tout mizik yo, moun yo danse, yo selebre, epi tout moun antre lakay yo pasifikman, pa gen okenn boutèy ki tire, men kanmenm moun Jakmèl yo sivilize, m vrèman kontan, e reyaksyon yo te vrèman. Nou t ap swiv ke dènye mizik ke ou fè avèk Bito a, nou gen yon timoun ki t ap chante chan, ki santiman ke ou epwouve pa rapò avèk sa timoun nan t ap fè a? M fè 3 jou nan Jakmèl, e jodi a se youn nan jou ki make m paske m te jwenn yon timoun like 2 3 zan jiska 4 an ki t ap chante mizik m fè avèk Bito a, e vrèman po m te fè chè de poul. M te santi ke mesaj la pase. M santi ke e menm timoun yo ap chante l paske timoun yo santi ke anpil timoun ap viv sa, ap viv nan lari a, yo pa ta renmen rete konsa. E m santi nouvèl la, li ale lwen, m ta renmen li rive nan zòrèy otorite yo pou yo transfòme lari a, pou yo pran tout timoun yo fè òfelina pou yo, pou yo kapab rann e peyi a vin son lay devlopman paske pa gen devlopman san timoun. Ki dènye mesaj w ap bay avèk fan ou yo ki ap swiv Djefo Show? E se sèl nan diksyonè le mo, e se sèl nan diksyonè ou jwenn mo siksè vini avan travay. E tout sa w ap fè se travay pou w rive, pa janm abandone objektif ou. Gen pasyans, sajès, metriz, epi kwè nan tèt ou, w ap rive kote w dwe rive. Mèsi Kadilak, nou te kontan genyen w nan Jakmèl, m espere ke n ap wè w. Trè rapid, èske Bedjine, èske w ka ba nou kèlke mo sou dènyè prestasyon w nan ansanm avèk Kadilak nan Jakmèl? Bonsoir, m ap salye tout moun Jakmèl, se yon plezi pou mwen pou m la nan Jakmèl e sitou m te trè emu de fason piblik la te reyaji, de reyaksyon, entèraksyon fanatik yo. Se yon plezi pou mwen pou m te la, pou m te jwe e m swete tounen yon pwochèn fwa paske m trè trè satisfèt. Èske w pa panse dènye lòt fwa ke w ap tounen nan Jakmèl la, w ap pote yon nouvo pwodui pou fan ou yo ke w gen nan Jakmèl la? Nou tèlman gen bagay nan djakout nou, m pa kwè moun Jakmèl ap ka sipòte. Donk ou toujou vle fè yon kolabo avèk Kadilak pa rapò avèk apresyasyon piblik la genyen avè w? On ne change pas une équipe qui gagne. Mwen menm avèk Kadilak n ap toujou, y ap toujou jwenn Bedjine avèk Kadilak e Bedjine a lòt atis non pli. Paske gen yon pakèt bagay k ap travay ke nou poko mete. Mèsi, nou te kontan resevwa w sou Djefo Show, nou te kontan resevwa w nan Jakmèl e nou n ap espere rewè w ankò nan Jakmèl avèk de nouvo pwodui. M swete sa, m salye tout moun ankò yon fwa, se yon plezi pou m te la e m swete retounen paske m renmen akèy Jakmèl, moun Jakmèl ban mwen. Ok, mèsi.